Ok, ti mesye, nou rive la, mesye. Bon bagay, wi. Bon bagay, wi, mesye. Wè, mesye, nou lage nou non, mesye. N ap rete toujou pou nou wè konbyen kòb nou fè? Wi, n ap rete. Malèt la la, nou vle sou malèt la epi bous la. Non, nou gen bagay, mesye. Bon, mesye. Oh, mesye, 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 mesye. Gade bagay, gade bagay, mesye, gade bagay. Gade bagay, mesye, gade bagay. Gen bras? Gen bras, men, gen bras, men. Gen bras, men. Oh, gen plis toujou, mesye. Bon, wè bagay, mesye. Gen lajan, gen bras. Gen bras, mesye. Gen bras, mesye. Gen bras, bras. Gen bras, mesye. Sa mete nan valiz, men. Sa nan valiz pou mete l, men nou bay sa pa ka deyò. Gen bagay, mesye. Gen bras, gen bagay, mesye. Gen bras, mesye. Gen bras. Mesye, mesye, pa gen laptop non, mesye, laptop, bagay, mesye. Mesye, zo bagay, zo bagay, mesye, zo bagay, mesye, mesye, bon bagay, mesye. Mesye, mesye, bon bagay, mesye, mesye, bon bagay, mesye. Mesye, bon bagay, mesye. Nou pral bon, nou pral byen vire la, men. Paske desanm, moman desanm byen, men. Nou pral byen pase. Gen lajan. Baz la kòmanse gen kòb. Mesye, e pa n ap pale epi nou pral byen pase, mesye. Nou pral byen pase. Wi, mesye, nou gentan konn lòt bagay, mesye, mwen sa pou mwen, wi. Bous la laptop la, mesye. Bous la, mwen sa m jwenn. Nou gentan konn lòt bagay, sa pou mwen, mesye. Pale a misye. Mesye, men mesye, n ap lage, mesye, kilè n ap kwaze nan baz la ankò, mesye? Kòman lage? Oh. Mesye, nou pran pa m, nou pran pa m, mesye. Mwen sèl bous la laptop la m jwenn, mwen pa. Zanmi, ou menm gen bras, wi. Ou gen laptop, ou gen bous. Ou gen laptop, ou gen bous, ou gen lajan. Mesye, nou gen linèt. Mesye, nou gen, mwen, mesye, mwen pa gen. Oh. Chet! Ki tenten misye ap pale la? Oh. Ah, monchè, mesye, on bas m te rele pou nou fè, mesye. Oh, mesye, mesye. Zanmi. Mesye, mesye. Mesye, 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 pa fè sa, mesye. Mesye. Zanmi. Eh, met zam nan atè. Met zam nan atè. Mete l atè. Pa mete l atè, m ap touye misye. Epi fè bak. Ou menm, desann. Tande mesye, nèg bandi, nèg sesi, nèg sela. On bras nou rele pou nou fè mesye. Nèg, nou, mesye nèg nou pran ba yo nan menm ankò mesye. Bras pa nou bras la te mesye. Bras pa nou bras la te mesye. Epi mesye, devan. Leve, leve. Devan. Epi mesye vire sa mesye. Aprè lè m rele nou pou nou fè yon bas mesye, pou nou panse sa nou menm k ap vin fè l la mesye, pou nou konnen nou ka pran tout bagay nan men nou mesye bliye sa. Epi pa janm fè sa ankò mesye. Epi m p ap envite nou nan baz ankò mesye. Oh, sa k pase w menm? Bon, konnen pwoblèm menn. Lòt jou fwa nèg vin sot Ozetazini la menn. Nèg vini pou fè afè bidjè Ayiti. Men malerèzman, mwen m gen anpil bidjè vin fè pou peyi a menn. Malerèzman, lòt jou fwa m te gon, ou konnen m gen lontan m sot Ayiti. Erèzman m gon, lè m gon patnè lè m rele pou vin al chache m èpòt. M konprann, m konprann. Malerèzman misye vin sot èpòt. Men nou prale, paske ou konnen m gen anpil tan m bliye zòn. Ou bliye zòn nan. Erèzman lè m pral kase yon kout. Men gen 3 bandi menn. 3 bandi menn kanpe nou menn. Yo banm tout sam te genyen menn. Ata ti a piti a menn nèg yo tire piti a menn. Mesye! Jan kèlkefwa nèg yo ye piti a lan mòg la menn. M poko ka anterel paske nèg yo pran nou tout pyès mwen, tout bay bank mwen, tout bay mwen nèt mèt la m pa ka retounen menn. Menm kounya la nèg fo lan peyi a la. Oh, men kounya sa w fè pou sa la menn? Sè pou mwen di w nèg la nèg poze nèg ap gade menn paske w konnen nèg pa konn nan peyi a. Ou lage bagay la fay menn m ka jere w menn, m ka jere w menn, m ka ba w sa sou de ti chay menn, m ka jere w menn. Nan ki fason menn, nan ki fason w ka jere m? Ah monchè m gon nèg pa m la menn, depi w rive la, w rive sèlman w pa rive wi menn. A yon ti kal monnen men sèlman fò w gen kòb papa, fò w gen kòb. Ah an palan de ougan bòkò. Wi ougan monchè, m ka jere w sa menn, m ka jere w sa menn. Oh. Ou ka fè m jwenn jistis mwen wi menn. Oh, Pa fè sa, man. Pa fè sa. E pa de kòb non, man. M vini pou m fè anpil bagay, man. Nèg yo pran tout kòb mwen, tout bous mwen, bagay, man. Wè mwen menm? Ata rezidans mwen, nèg yo pran kòb la fè m pa ka tounen dèyè avèk la. Mesye, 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 mesye. Wè mwen menm, se mwen menm yo rele Chikito a bò isit la. Chikito. Tout sa w bezwen, tankou la, kèlkeswa sa k rive w la, ou tcheke Chikito. Paske, se bon konsa nèg yo fè w bagay la? Pa konsa menm, nèg yo pa kite m anyen menm, menm pou m achte yon dlo menm, e moun ki jere m menm, moun ki jere m paske nèg yo pran tout bous mwen, tout papye bank mwen, tout bagay mwen nèt mèt la, m pa ka pran anyen la mèt la. M ka mennen w kot yon nèg, men fò w gen kòb menm, si w pa gen kòb menm, nèg sa a pou ti kal monnen l travay. Men, ou konnen men, patwon men, nou fòkè patwon an anpil. Patwon fòkè men. Paske patwon fè nou fè gwo dil sa men. Chak dil nou fè men, patwon pran tout pou kò li men, jis nou menm fè bagay yo, nou menm k ap pote zam men, paske si gen yon bagay ki pou rive, se nou menm ki pou rive. Jis yo t ap tire, se nou menm ki pou tire men, patwon an mache de bra li, patwon pa gen zam men, se nou menm ki tout bagay, se nou menm ki pou devan men. Jis bagay yo men, patwon pran yo, pa pran nou ladan yo men. Sa se ke patwon li menm l ap dè pou l rich sou do nou, nou menm al chache bagay pote ba li, nou menm li pa konnen si nou ka itilize anyen pou tèt pa nou menm. Patwon fòkè anpil men. Patwon fòkè baz. Shit men, patwon fòkè anpil men. M pa konprann patwon menm non, paske yon move patwon li ye menm. M pa kwè m ap janm gen patwon sa ankò, paske patwon li menm tout sa l ap fè menm, bagay pa l l ap kontwole. Li pa kontwole anyen menm menm. Li pa kontwole si nou anyen menm ditou menm. Patwon mal jere baz men. Patwon mal jere baz men, gade yon dil menm, gade yon fòm dil n al fè menm, laptop menm. Bous la menm, men gwòs bous la menm plen kòb menm, plen lajan menm. Patwon gen anpil gras nan men l wi. Nou t ap pase yon, mesye, mwa desanm li ye men, nou t ap pase yon bèl moman la. Bèl wikenn men. Waw. Men sa patwon fè men. Yon ti mennaj m gentan envite l nan. Sa w ap di men. Pase m gentan mennaj pa m nan men, m gentan byen dispoze, nou gentan ranje tout bagay. Kòman nou pral byen pase men. Kounye a kisa m pral di mennaj la la? Ah, men patwon lage nou nan kouri men. Men kisa m pral di a mennaj mwen la? Kisa m pral di a mennaj mwen? Waw, waw, waw. Nou gon bagay pou nou ka fè pou li. Kisa ou wè nou ka fè pou patwon la? Patwon li menm, li toujou mache, li pa janm mache a zam. E vre menn, patwon pa janm gen zam, tout bagay se nou menm ki pou devan avè zam menn. Misye pa janm gen, epi misye pa gwo nèg dekwa, on ti kal nèg menn. Nou gon bagay nou ka fè pou li tou wi. Sa l ap pase? Nou gon bagay nou ka fè pou li, n ap fè yon bagay pou li kanmenm. Sa n ap fè pou patwon an jis, li pa gwo nèg vre, sèlman nou ka kontre avè l, bagay menn, nou ka kenbe patwon nou peze l anpil. Peze l epi nou kase kou l. Mesye, mwen ti chita la, mesye, m gentan sote wi, m panse nèg yo, mesye. M panse nèg yo, mesye, pase sou nèg yo vre, mesye, bandi vre, mesye. Bon, nèg yo ap fini pou nèg yo pase m la non, mesye. Bandi vre, mesye, gade bagay, mesye, gade bagay, mesye. Gade bagay, mesye, gade bagay, gade bagay m fè, mesye. Gade bagay m fè. Mesye, fè bagay la, mesye, ni m pa fè anyen non, nèg yo, nèg yo rale zam, nèg yo brake zam sou nèg yo. Yo menm timoun piti mesye. Ou tap kite a pa fè anyen non pase piti ap mache. Yo menm timoun piti. Yo menm timoun piti kounya men bagay mesye gwo laptop gwo bagay. Semèn nan mesye pesi m pral pran fòm nèt. Map byen pase lòt semèn nan la mesye. Medam yo kot medam yo mesye. M pral byen pase. Mesye aswè a la m pral nan weekend la mesye. Ou tande a mesye. Mesye map pran nèt fòm gen 5 6 fanm. Mesye map pran nèt mesye. Mesye fè plezi nèt. Sa fè bagay mwen. Sa la nan lari pou m ye. Fòk m al nan weekend mesye nan lari pou m ye. Nou ka wè on gran la menn, yo rele on gran sa a, e on gran sa a ou pa nan rans avè l. Pa nan rans. Non, li pa nan rans monchè. Ou sispèk ou ka ede m menn? Oh, mwen ka ede w monchè. Mwen nèg. Ede m, ede m frè m, paske ki pa sa frè m, m pap pèdi kòb mwen konsa menn. Wè nèg sa a, yo rele misye Djab Andey. Djab Andey. An, wè depi sou fòm ni misye, ou ki nan se djab la pik. E sa fè misye depi l konn chòl kwit. Depi sou non an sanble misye pa bon vre. Ah monchè m ka ede w monchè. Wi w ka ede m frè m ede m paske m pap ka pèdi kòb mwen konsa. M pap pèdi konsa. E pa ti kòb non brother. Mezanmi. Pa ti kòb non men nèg yo kase kou m men yo pran kòb la ata ti patnè yo tire men sou kot mwen la kounya la pou m fè antèman misye la men m pa gen kòb men pa nèg yo kite ata tout papye m nèg yo pran men m pa ka menm pou m tounen lòt bò a la men m poko non frè m. Non m ap ede w. Mwen m ap ede w. Men depi w ka ede m mon frè m pa gen pwoblèm pou ede m menn. Sèlman met lajan w deyò. Met lajan w deyò la. Paske konnen m pa gen, m pa gen anyen menm tout kat mwen nèg yo pran, gon frè m lòt bò a menm m ap rele misye. An byen ok. M ap rele misye pou misye jere m. Konnen sa k tonbe a frè m, m ap fè w konnen men nou ka bay menn. Pa gen pwoblèm brother, pa gen pwoblèm. Frè m, m kontan tande w, m kontan wè w, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm brother. Pa gen pwoblèm, kwakè sa k tonbe a m ap fè w konnen brother. An byen ok brother. An ok. Ok brother. Ya pase bòn jounen. Tcheke m. Ya.